Mwen menm kòm Ayisyen m vin fè pati pa m nan pou nou konstwi nouvèl Ayiti a. M vin prezante yon plan ba nou ki fòme pa de lwa ki dwe respekte, kèlkeswa Ayisyen k pral okipe gwo pòs nan Leta a, si l pa respekte lwa sa yo ki pral pèmèt nou konstwi yon nouvèl Ayiti a, ebyen se 10 an prizon l ap ye e sa w pa ka negosye l. Ou kraze lalwa, ou pa respekte lwa sa yo, ou travay nan Leta, ou okipe gwo pòs nan Leta, ebyen se 10 an prizon. Sa a, nou pa ka negosye l. Pou nou konstwi nouvèl Ayiti a, fòk nou gen karaktè. Fòk nou gen detèminasyon. Fòk nou gen bòn volonte. E fòk nou pa kokorat. Lwa nimewo 1. Pa bliye, si w konnen w pap ka respekte lwa sa yo m pral prezante ba nou la pou nou konstwi nouvèl Ayiti a, pa fout vin travay nan Leta. Ou pa ka politisyen. W ap tande lwa sa yo, si w konnen w pap ka respekte yo, ou pa ka politisyen. E pa jwe m vin jwe avè nou non. Lwa nimewo 1, Kèlkeswa nèg ki okipe gwo pòs nan Leta, pitit ou pa ka etidye nan inivèsite aletranje. Fòk se ann Ayiti pou pitit ou etidye. Lwa sa pral pèmèt otorite yo konstwi gwo inivèsite, gwo fakilte ann Ayiti pou Ayisyen an ka etidye lakay li, menm jan Dominiken yo fè. Lwa nimewo 2, kèlkeswa maladi w fè, si w se yon gwo otorite nan Leta, ou pa ka al lopital aletranje. Fòk se ann Ayiti pou w al lopital. Kèlkeswa maladi a madanm ou fè, pitit ou fè oubyen w fè, se ann Ayiti pou w al lopital. Lwa sa pral pèmèt otorite yo, pral fòse otorite yo konstwi gwo lopital ann Ayiti ki gen tout bagay ladan l, ki ka rezoud kèlkeswa maladi a. Lwa nimewo 3, Si w okipe gwo pòs nan Leta, madanm ou a pitit ou pa kab viv aletranje. Fòk se ann Ayiti pou yo viv. E ou pa ka achte kay aletranje nonplis. Ou ka gen kay nan toule 9 depatman, men ou pa ka achte kay menm Sendomeng. Lwa nimewo 4, Si w okipe gwo pòs nan Leta, ou pa ka gen kont bankè nan bank aletranje, ni sou non madanm ou, ni sou non pitit ou, ni sou non lòt moun. N ap kreye mwayen si w fè l pou nou dekouvri sa, e lè nou dekouvri l se 10 an prizon l ap ye. Lwa nimewo 5, depi w kite pouvwa w pa ka abandone Ayiti. Si w fè l, nenpòt kote w ale a nou pral dèyè w, ou pou vin pran 10 an prizon.